Ou mèt vini. Joseph, e bonswa. Bonswa. Kòman pakou an te ye soti depi nan èpòt Ayiti pou rive nan èpòt Bahamas lan? Se bon akèy. Se bon akèy depi Pòtoprens Ayiti, yo te resevwa nou nan salon diplomatik la, e avèk anpil respè. Jiska avyon an tou. Avyon an te akeyi nou trè byen nan sal de depa. E m ka di ke tout bagay byen. E premye enpresyon m nan peyi a, se ke yo byen akeyi nou nan arive de ayewopò de Nassau Bahamas. E sa touche nou. Donk, m remèsye Bondye, tout glwa pou li, men peyi a byen akeyi nou. Ok. E kòman fanmi lan ye? Nou wè kòman dèyè a ye? Kòman fanmi lan ye? Nan yon moman trè difisil. Se poutèt sa nan tèm nou pral trete a, nou pral pale sou ensekirite a. Sètadi nou pral gen 2 jou pou nou kanpe sou ensekirite a, wòl dyaspora a nan nouvèl Ayiti a, e ki meyè fason nou ka mete presyon ni sou kominote entènasyonal la, ni o nivo nasyonal pou ke pèp ayisyen an gen sekirite, sitou nan lwès la, sa p ap mache twò byen. Apot Maxo, an palan de ensekirite nan peyi nou, e nou konnen ou se te youn nan ansyen kandida pou prezidan Ayiti, vi a sitiyasyon peyi nou, e kòman sa ap dewoule, nou konnen nan mond evanjelik lan gen anpil lapriyè ki fèt pou Ayiti e ka amelyore. Si tout fwa ta gen yon amelyorasyon pou Ayiti, èske w ap toujou poze kandida pou prezidan an Ayiti? Bon, premyeman, m ap remèsye w. Sitiyasyon an trè difisil. Nou an konsiltasyon nan lapriyè. 16 fevriye ki sot pase a, nou sot fè yon gran mouvman nan Enfraza, kote peyi a reyini. Kounye a nou totalman an konsiltasyon. Nou an konsiltasyon kòm kominote. Nou sot gen yon retrèt ak kominote evanjelik la avèk dè lidè nan sektè a, ki te anviwon 300 lidè, kote n ap reflechi kòman pou nou travay ansanm. Men nou jwenn de moun anndan lòt sosyete sivil la, pa rapò lòt sektè yo, yo tout tou, yo di fòk gon chanjman. Donk poutèt sa, m te vle konsantre sou kesyon sekirite a, paske si pa gen sekirite, nou pa ka gen eleksyon. Donk mwen menm m te plis pwomote sa, e m te pran de pèp ayisyen an, m te pran de jenès la, m te pran de ansanm de sitwayen. Donk sa pral depan de pèp la, pral depan de lidèchip la. Si yo wè ke m dwe sèvi yo, m toujou fè sakrifis lan, m ap kontinye fè sakrifis lan, men sa pral depan de lidèchip nasyonal la. Nou pa ka al kandida paske nou vle kandida, men nou sipoze reponn ak yon revandikasyon pèp ayisyen an, kote li menm li di bon, se misye k ap reprezante m, donk se avèk plezi m ap fè sa. Men jiskaprezan, li rete an diskisyon ant mwen menm avèk ekip la. Ok, merci, bienvenue à Nassau, Bahamas. Bon, m remèsye w dabò. M remèsye, m ta di, medya ayisyen nan Nassau, Bahamas. E m remèsye tout laprès ki gen chans rankontre nou nan èpòt la. E m santi se avèk kè pou m di abòne yo, pataje mesaj la. Se ke wikenn sa a nou deside di 14 ou 16 pou n genyen yon gran kongrè k ap rele Akonplisman. Donk, akonplisman. Donk, yon kri pou akonplisman. Ladan l, n ap trete chanjman klimatik lan, n ap trete kesyon sekirite sou peyi a, n ap manyen kesyon imigrasyon, epi nan dènye jou a, n ap sot ak yon rezolisyon. Donk, mèsi anpil. Dakò. Mèsi.